E vwala! Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Nan videyo sa, nou pral pale de Child Tax lan. Mwen te fè yon videyo otrejou pou nou di ke Child Tax la ap tonbe jodi an, ki se 15 jiyè. Anpil nan nou pa wè videyo sa, paske enfòmasyon sou Jovenel Moïse, enfòmasyon sa yo ap vini vit. Mwen lage 3 videyo pa jou. Ta sanble anpil nan nou pa wè videyo a. Ok, so, premyèman, èske se tout moun k ap jwenn lajan child tax yo? Se de sa nou pral, child tax pou pitit yo, se de sa nou pral pale. Kiyès k ap jwenn, kiyès ki p ap jwenn, oubyen lè nou di p ap jwenn nan, sa vle di ki p ap jwenn jodi an. E kisa sa vle di lè IRS di child tax la ap tonbe jodi a, le 15? Ok, se de sa nou gen pou n pale. M pral ba nou kèk estrateji nou ka itilize tou pou nou ka jwenn lajan nou pi vit, eksetera. Ok. Mwen genyen 2 ou 3 videyo mwen lage jodi an. Lè nou gon chans, silvouplè, mwen ankouraje nou al gade videyo sa yo si nou ta vle swiv dewoulman, sitiyasyon, envestigasyon, ankèt prezidan repiblik lan, ki se te Jovenel Moïse, ki te mouri nan yon fason trajik, barbarik, ke nou pa menm ka eksplike. Nan videyo sa m te lage yo, nou pral wè, nou pale de madanm li ki fèk lage yon enfòmasyon, al gade li, nou pale de PM lan, Joseph, Claude Joseph. Videyo sa chaje kou legba, gade l jiskobou. Mwen gen kèk kolaboratè k ap travay avèk nou. Poukisa? Paske n ap prepare pou klas LPN nan. Nou konnen klas LPN nan, n ap prepare curriculum lan. Nou gen pou nou prepare anatomi and fizyoloji, microbiology, chemistry, matematik. Pou LPN nan sèlman 4 diferan curriculum mwen gen pou m pare. So mwen reyèlman okipe. E pa LPN nan sèlman, mwen gen klas ESL pou adilt, dezyèm pati an, ke nou ap prepare pou yo. Plis, mwen gen yon GED klas n ap bay pou reading comprehension avèk matematik pou moun ki ta renmen prepare pou yo pran GED yo. Ni LPN klas la, ni GED klas la, se yon preparasyon klas yo ye. Yon prep klas pa ba w sètifika, li just prepare w pou al pran. Klas LPN lan, nou bay li an kreyòl. Tout syans yo, ni anatomi, ni microbiology, ni chemistry, ni matematik, yo tout se an kreyòl, lang manman w ak papa w pou w ka konprann li byen. Ok? So, nou gen anpil bon pwofesè, anpil ladan yo se doktè, nurse, enfimyè, se moun sa yo k ap ansenye klas lan avèk mwen. Nou gen yon pwogram djanble, mèsi avèk tout moun ki sou gwoup WhatsApp lan, ki reyèlman pran pasyans tann nou, paske bagay ki bon toujou pran tan. Ok, nou bezwen, nou gen pou nou ba w oryantasyon, depi w nan gwoup WhatsApp lan, rete branche, n ap voye link lan pou ou, kote w ka monte sou Google Meet oubyen Zoom pou w ka pran oryantasyon, oryante w vè pwogram lan. La a, nou ka wè kijan mwen okipe. Se pa GED sèlman m ap prepare, se pa LPN sèlman m ap prepare, men nou gen yon klas reading comprehension pou timoun first and jiska 12 grade ke n ap prepare pou septanm, epi nou gen menm 3 a 4 klas ke n ap ansenye kounye a sou Google Meet pou timoun yo. Nou gen matematik klas, nou gen ESL pou adilt klas, nou gen reading comprehension pou timoun yo, nou gen reading comprehension pou timoun piti avèk timoun jiska 12 grade, kounye a la ke n ap fè sou Google Meet, ok? So, bagay yo anpil nan men Flo, mwen swete nou konprann ke n ap travay pou yon objektif ki reyèlman enpòtan, ki se kominote a. Si ou enterese nan klas sa yo, LPN lan, Reading Comprehension, GED, Reading Comprehension pou timoun, first grade jiska 12 grade, epi GED klas pou adilt, kite yon kòmantè, di Flo lage link WhatsApp lan pou nou, epi n ap lage link lan. Lè ou rive sou gwoup lan, rantre, epi la nou ka kominike avèk ou, epi ba w lè ke n ap fè oryantasyon. Ok. Premyèman, nou ka ale sou portal an pou nou update enfòmasyon nou, si nou gen nouvo timoun, kèlkeswa nouvo sitiyasyon, maryaj nou, eksetera. Adrès nou. Si nou move, si nou move epi nou pa gen enfòmasyon nou nan men IRS, sa vle di ke nou pa t file tax elektwonikman, ale nan post office kote w te rete an, forward your address, ok? Avan w move, ok? Ale epi forward your address. Lè w forward address lan, gen yon fòm y ap ba ou, w ap ka forward tout lèt ou te genyen, yo pral nan nouvo adrès lan. Trè enpòtan pou nou fè sa, dekwa pou nou pa gen okenn hiccups, kijan yo rele sa menm? Pou nou pa gen okenn chifone nan sitiyasyon child tax la. Ok? Now, Asire byen lè w ale sou child tax, sou portal an pou w ka ekri non byen, last name ou, adrès ou, tout bagay sa yo nèt, ok? Lè IRS di ke kòb la tonbe sou pou tout moun, se pa tout moun k ap jwenn li jodi an. Kite yon kòmantè si w jwenn kòb ou an, di Flo, mwen jwenn pa m lan, epi lòt moun ki sou chanèl lan ka enfòme pou yo ka konnen, ah, apeprè de pousantaj, se yon sòt de sondaj enfòmèl n ap fè, ki pa syantifik, men omwen moun ki sou chanèl la ka di, ok, gon bon gwoup moun ki jwenn, fòs moun ki jwenn kòb yo a, mwen menm mwen ka espere jwenn pa m lan trè byento si mwen te file elektwonikman. Sonje se timoun jiska 18, 17 an, se pa 18 an non, jiska 17 an k ap jwenn lajan an. Pandansetan, nou konnen IRS fè erè anpil. Si nou gen yon timoun ki gen 18 an, nou gen dwa jwenn kòb lan, si nou jwenn li fè m konnen, paske m bezwen konnen èske IRS fè erè l te konn fè avan yo. Paske nou sonje avan te gen anpil moun ki pa t sipoze jwenn stimulus lan, yo jwenn li kanmenm. So la IRS fè anpil erè. Let's see ki lòt enfòmasyon m gen, m bezwen, m te gen pou m pataje avèk nou ankò. Ok, ankò, se pa tout moun k ap jwenn lajan yo jodi an. Moun ki ap jwenn lajan yo pa chèk, toujou pran plis tan, pa checks, ok? Toujou pran plis tan, paske la, nou konnen post office ameriken an, m pa konn sa k pase, se yon veritab dezòd, anpil pwoblèm. So la, n ap gen yon ti pasyans pou nou tann. Rete branche demen si Dye ve, mwen gen pou nou ba w plis enfòmasyon. Si IRS la gen enfòmasyon konsènan the child tax lan, m ap monte pou nou dekòtike enfòmasyon yo pou ou san patipri, san fòs kote, san voye monte. Si w poko abòne a chanèl la, mwen ankouraje w abòne. Poukisa? Dekwa lè n afiche yon videyo pou w pa rate yo. Nou afiche yon videyo, bon, pafwa 3 jou, 3 videyo nan yon sèl jou, espesyalman nouvèl Ayiti yo. E nou ba w enfòmasyon sou sa k ap pase nan Sena a, nan House lan. Nou gen pou nou fè yon lòt videyo ankò trè byento konsènan de stimulus, katriyèm stimulus lan, avèk infrastructure plan Joe Biden nan. Nou ka fè yon videyo oubyen yon live, kite yon kòmantè di Flo. M ta renmen pou fè yon videyo oubyen yon live. Si nou vle live, depi m gen tan m ap fè live lan, si m pa gen tan tou m ap fè yon videyo pou nou ka lage enfòmasyon yo ba ou. Kounye a la, mwen gen yon klas sou Google Meet a 1 è. M pa vle an reta, li prèske midi la. Mwen swete enfòmasyon sa, ou te jwenn anpil detay sou li, e si w jwenn kòb ou an, pa bliye di nou. Ankò, bay videyo sa yon pous anlè, sa ap ede algoritm chanèl lan, pataje l bay yon kòkòt, yon zanmi ou panse ki ka bezwen enfòmasyon an. Kay sa mwen toujou di se kay ou, ou ka rantre soti lè w vle, men nou pi renmen lè w rantre ke lè w soti. Mwen ankouraje w al gade 3 dènye videyo nou lage yo, yo gen anpil enfòmasyon ladan yo, ni videyo yè yo tou, paske anpil nan nou pa t gen chans pou nou gade videyo yè yo. Eksplore chanèl lan, pataje l, fè nou rive sou 60 000 abòne, paske nou wè la, nou kapab, avèk èd ou. Ankouraje nou pou nou fè travay lan. Nou reyèlman bezwen anpil ankourajman, anpil priyè tou. Mèsi avèk tout moun ki toujou priye pou chanèl la. M santi priyè yo monte, paske la m gen anpil fòs, kouraj, enèji pou nou fè klas lan, prepare curriculum yo, jwenn tout doktè avèk enfimyè pou ansenye klas yo. Nou ap fè yon travay la, ke nou di Bondye mèsi, paske li ba nou fòs, kouraj e konpreyansyon pou nou ka gide kominote an, sipòte kominote an, paske nou toujou di enfòmasyon se epe, lò gen nou ka pran pi bon desizyon. Se toujou avèk entansyon sa nou monte sou YouTube pou nou ka ba w enfòmasyon yo san patipri, san fòs kote, san voye monte. Ok, e nou di tou, lè w gen bon enfòmasyon, li ka desann anksyete w, paske w ka planifye pi byen. Se toujou rezon sa yo nou pran tan nan jounen an pou nou lage enfòmasyon yo pou ou. Si w ta renmen wè yon videyo kote pou w ka wè yon sòt de echantiyon kijan nou ansenye klas nursing yo, pou w ka wè kijan nou fè yon travay eksepsyonèl nan klas nursing yo, byen prepare, bèl objektif, bèl foto, bèl demonstrasyon, bon kreyòl, bon tèm, tèminoloji yo, vokabilè yo ekstrèmeman enpòtan tou, byen ekri, oh! Wow! Ok. So la, sèl pa janm vante tèt li, di l sa li pa vre. But, nou ka fè yon ti djòlè paske nou travay di, ok? Èske Flo mèt fè yon ti djòlè? Èske nou ka kite yon kòmantè di Flo ou travay di ou mèt fè yon ti djòlè? Alò, m pa konn kijan yo ekri djòlè non, papa. So, yeah, nou reyèlman fyè de travay la. Travay la, se pa mwen menm sèlman. Si m ap fè djòlè, se pa pou tèt mwen sèlman. N ap fè djòlè pou tout enfimyè k ap travay avèk nou yo. Pa egzanp, klas nursing lan, nou pa just pran kenpòt moun. Yon enfimyè k ap travay lopital ki konn kijan pou l mezire medikaman, se moun sa a ki ansenye matematik lan. Èske nou konprann mwen? Èske nou konprann mwen? Yon doktè ki bon nan microbiology, se moun sa ki ansenye microbiology. Yon doktè ki bon nan anatomy and physiology, se moun sa ki ansenye. Yon doktè ki bon nan chemistry, oubyen yon pwofesè ki bon nan chemistry, se moun sa ki ansenye klas la. Èske nou konprann se yon crème de la crème? N ap fè yon travay crème de la crème pou yon abòne crème de la crème. Si w t ap gade videyo sa jiskobou, silvouplè, ekri Flo, mwen se yon crème de la crème e m ap priye pou chanèl la ka monte a 62 000 abòne. Mèsi, rete branche.